Misye di l rele mesye Jean, li pa ba nou okenn prèv ke l rele mesye Jean. Ou nan men lapolis. Ou se youn nan chèf bandi yo? Non, m pa rekonèt yo non. Ou pa rekonèt bandi yo? Non. Ou ap travay avè yo? Non, m pa konnen yo menm. Ok. Leve. Ann ale. Leve, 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 leve! Fè vit! Mete de men w anlè wi. Hey! Kanpe la! Kanpe la! Kanpe la! Pa bouje. Depoze. Eh, eh, kote w prale? Depoze! Eh, eh, pa avanse, pa avanse. Depi w bouje la, m fout ou yon bal nan dan. Nenpòt ti erè w fè la, w gaye kaka w la. Lage wòch la. Nou se lapolis, nou la pou n pwoteje e sèvi. Fèmen dan w a lapolis ou a. A m gaye sèvèl ou la. Gade, nou se polis. Nou pran yon endividi ki ak zam sou li, ki gen yon moto ki pa gen papye. Pa avanse non, n ap fè travay nou. Kanpe la wi baz. Ou pran endividi? Wi. Kiyès ki endividi a? Men ni! Endividi sa w ap gade la a. Antanke yon polis, ou frekan anpil. Ou oze w. W ap trete yon sitwayen nan yon peyi endividi. M di w kòman yon moun sitwayen, yon moun k ap sikile a zam, a moto san papye? Kòmandan ou pa gen tout sa pou bay tande yo, chèf la sa k pase? Kòm se kòmandan, ou gen de chwa. Se swa ke nou depoze oubyen m tire nou tout. Vire dèyè do w la. Depoze, depoze. Sezi! Depoze! Depoze! Tout zam atè. Depoze, depoze, depoze. Douseman, douseman. Pa gen fo fak. Depoze. Kòmandan kole do nou. Kole do gen kaka sa ankò. Nou sa pa avanse, pa avanse. Rete kote nou ye a. Depoze. Depoze zam nan. Voye, voye. Depoze l. M pa di m pap bese devan nou non. Depoze. Depoze. Pran kle a nan men misye, pran kle a nan men misye. Gaye sèvèl manzè, gaye sèvèl manzè. Fè bak, fè bak, fè bak. Depoze. Depoze l pap depoze. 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 Pouse l, pouse l lòt bò. Pran kle a nan men, pran kle a. Kamera sa kap filme nou an, pran li. Depoze! Nika depoze zam ou. Ou pa tande? Depoze non. Depoze. Ou menm. Kòmandan, obeyi. Ou wè dat nou rele? Dat nou rele ranfò? Èske ou wè kote nou ye? Dat nou rele ranfò. La nou mele. Non, nou pa plenyen devan yo. Bak, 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 bak. Si n ap fiziye nou, ke n fè sa n ap fè a, men m pa gen plenyen m pral plenyen devan youn nan nou nan la. Dayè m te mande ranfò, yo pa t vini. Nou mande zam nan, nou ba Men tande, kòm m wè se ou k an chèf, e ou k an chèf, kòmandan jeneral. Ti manzè cho la li menm. Talè m gaye sèvèl ou la. Se pa kesyon de cho non. Li fè sa enstitisyon l moutre l. Bay sa, bay sa, bay sa. E pa kamera li ye baz. Oh oh, telefòn nan. Li te mèt bay li. Silvouplè, silvouplè, silvouplè. Bay li non, bay li non. Bay li. Bon, bay li. Li pa anyen non, m pa ka bay li non, m ba nou sa pou m gen pou m ba nou anyen Li te mèt. Men sa pa pou mwen men. M poko vle. Bay sa. Silvouplè Maria. Repliye, repliye Maria. Shit, merd. Èske yo tire kou sou ou? Oh, sal kòbò sa. Veye kò nou wi. M pa pè l non menm. Nou anfòm? Kòmandan, sa va? Ça ne va pas. Konbyen zewo w ap mete kesyon? Kantite w vle a. M konn jodi a se dènye jou m. M ap mouri nan pye travay mwen. E se paske m te vle pwoteje chak grenn nan nou ki la ki fè m te pran angajman pou m lapolis. M pa t pran, m pa t, m pa t, m pa t al lapolis pou m tiye nou, pou m fè nou mal. Ni m pa t al lapolis pou m anfas nou. M te al lapolis pou m pwoteje nou kont moun k ap fè nou mal. Alò, si se nou menm ki chwazi kanpe anfas lapolis, m te panse se yon bon travay m ap fè. Men kòm sa m ap fè a pa bon, m pa gen pwoblèm. M wè se nou k chèf. Nou ame plis ke polis. Kiyès ki ba w konsèy sa a? Ki di w pou w antre nan forè sa a? Menm moun ki ba w konsèy pou kenbe zam nan men w lan, e li k men, e li menm li menm nan ki ba nou konsèy la pou n vin retire l nan men w. Kòman l ap pale avè nou la? Ok Treslon, make sa m di w la, epi ekri l nan panse w. Si w vle kwè m, kwè m. Apre de jodi a, si w vle wa rele m bòs. M kontan ti pale a e mafya. Nou swete sa m di nou an, li rete sekrè antre nou. Voye yo voye nou vin mouri. Gad yon zam nan men nèg la. Nou te gen zam la, nou pa ta men non men. Si yap touye n touye n mwen m pap mouri m pap mouri devan pou map koube m devan pyès moun e te e te travay mwen m tap fè yo te voye m vin mouri touye m. Poukisa se nou 3 ki vini? Paske moun te vin mouri. Paske nou 3 yo te vle tire. Nou pat vin mouri nou te vin travay. Nou konn la, nou konn vi sa, se lavi ou lamò li ye. Silans non baz. Swa nou mouri oubyen nou anvi. Ou pa ame devan yo la non baz. Ou pa ame non, ou genlè pa wè yon zam nan men nèg la. Pandan se tan nou menm nou vin kwape yo, gad yon zam nan men nou. Poukisa tout pale anpil sa hein? Nou pa enpeche w pale non sitwayen. Imajine w nou pran yon grenn nèg, nou pran yon grenn nèg, gad fòs moun ki vin ba l ranfò. E pa dat nou rele yo. Anfòm. E pa dat nou rele yo, youn nan yo pa vini. M ap pale avè w wi. Ou anfòm? M pa t janm anfòm non depi lè m te pran zam sou ou a. E vre? Epi ki jan de kesyon sa misye ap vin poze moun la? Sa anfòm nou regade w. Ou gen pitit? M gen pitit, m gen mari. Kiyès ki mari w bò isi a? Bò isi a ou ta vle m gon mari? On bèl ti kòmandan tou ye. Bagay ki dwòl. Wè lè n ap manyen, jwe a bèt la, men piga n janm manyen ke l. E ou k chèf la? Manyen ke nan kisa? E ou menm ki chèf la? M pa wè manyen ke moun bò isi a non. M ap met prensip kote yo voye m met prensip. E chèf de fil sa li menm li pa gen madanm? E ban m di nou. Madanm mwen, pitit mwen, m kwè se pèp la li ye. Se nou menm pou m pwoteje nou. Se nou m dwe. Silans. Nou mèt vire pou n gade a kiyès n ap pale a wi. Nou deja konn a kiyès n ap pale a wi. A kiyès n ap pale? Bon m ka di mèt peyi a. On chèf gang. Se pa vre non baz. Ebyen ban m di. Kòm misye te di bèl pòch la mouri, siman se aji vit lan. E sa m bezwen konnen wi sèlman. E aji vit wi. Aji vit ki anfas nou. E pa mwen n ap chache? Nou p ap chèche w, nou jis ap fè travay nou. Apa l ap depale. Ebyen ban m di nou, kisa nou vle m fè pou nou kounye a? Tout moun zam anlè! Bon, kisa nou deside fè avèk lapolis ki la pou pwoteje nou an? Nou pa bezwen tann ni padon m pral mande, si n ap tire, tou fè l. Pale moman pou ap pale bay fanm. Pale moman pou ap pale bay, kilè w te jènjan? Yo! Ou konnen fanm nan son bagay. Ou mèt silans. Monchè, m vin kote nou la, kòm m wè misye sou fanm li kanpe, gon bagay k ap fèt nan zòn nan la. Sa k ap fèt nan zòn nan konsa menm? Sè m nan ti prensès m gen lakay la. Ti lezanj lan. Sa l gentan gen la? Monchè, dènyeman, gon bagay chimè. Kot chimè sa plase, di m? Chimè bare sè m nan. Ki kote? M tande si sè m nan pa kouri, yo kidnape l. Ou menm la ou pa rele m aprann pou ou baz. Poko fini non. Nan zòn nan wi. Poko fini non blòd. M gon tèt fè mal la, bagay la ban m yon tèt fè mal. Nou ka remèt mwen telefòn mwen an? Mwen prese pou banm sa. E te 2 li yo pran kle a deja. Moto a, e pa nou ki fè moto nan peyi a? Nou sikile jan nou vle. Kamera w t ap filme nou an. Li m bezwen. Ou mèt touye nou n pap ba ou l. Lè w pale de kamera, m pap fè fim. Pa gen de pawòl kòmandan li mèt touye nou n pap ba ou l. Oh. Waw. Ti polisye sa cho anpil. Nan 2 zam ou te pran yo konn si prete m youn. Misye gen pwen Nou ka remèt kamera. Si yo panse se yon kamera li ye, bay li. Mete sa w pran ladan la. Met memwa la. Misye, misye ap, oh. Sa w pran mete l la. Misye dèyè jwe sou nou. Misye pran moun pou sòt. Nou ka remèt li? Fè rapid. Sa vle di, Misye ap met kontwòl dèyè a, fò n veye wi. Se zam nan pou n te wè. Wi, vire fas nou pa lòt bò nou menm nan. Bay djòb lan, bay djòb lan. Kisa nou vle kounya? Nou te gentan pale avè w deja. E ou kòmandan kounya? M pap tande w. Ou fè sa w vle? Kisa nou vle kounya? Bon. Bon ok. Nèg yo wè m arete yon kòmandan. Se yon pakèt bèl ti jèn nou ye wi. Hein? Bon, sa nou vle la? Bon. Kòm nou pran tout sa n gen pou n pran yo. E. Mesye mwen ap tann inifòm nan. Nou pa bezwen inifòm. Nou pa bezwen inifòm. Antanke lapolis, nou te la pou n pwoteje e sèvi, nou panse se yon bon bagay nou t ap fè? M panse m t ap pwoteje timoun nou k pral lekòl kont bandi, kont lè y ap travèse lari pou nou ede yo travèse lari a. Sa pa ende chimè m di w ki t ap kidnape sè m nan. Monchè ti lezanj lan wè m poko vle nan renmen an, gon ajivit. Kòman ajivit la? Ajivit toujou. On non konsa mesye, on non konsa. On paran chwazi e non sa l bay on timoun. On non konsa mesye. Kounya ajivit la, m wè l vin lakay la. Mesye Bondye tande m, timoun nan ou ti lezanj la ou wè timoun nan, ou wè m pa vle nan renmen an. M tande oh ma ti ti piti a, li fè tèt ti piti a, ti piti a di m ap renmen avè li. An ou pa tou goumen vye malpwòpte lakay ou a la? Emma, ou kite l ale? Pa gen kenn ajivit k ap antre nan fanmi w. Mesye tande. E! Non sa a! Pa sanble avèk non yon moun. Mesye m poko di nou anyen, e pa moun moun nan ye, e pa moun li ye. Eskize m. M poko di nou anyen non. Non monchè. Mesye. Si nou wè figi vòlè a. Bon. Ebyen banm di nou, m pa gen twòp pale m ap fè avè nou. E. Wè la. N ap gen 2 chwa. Mwen menm aji vit. M deside kite nou ale. Epi pa janm met pye nou bò isi ankò. Wè pwochèn fwa m ta kwaze nou bò isi a, li p ap bon pou nou. Èske nou konprann? Èske nou tande sa m di a? Men m panse sa se sinyal. Kounye a ou bon? E telefòn sa k ap sone a, ki mèt li? Non, telefòn. Silvouplè. Telefòn. M pa di deplase. Kanpe la. Bòs la pa bliye yo mande ranfò bòs la fò fè vit bòs la. Kòman w fè konnen? E sa yo sot di la wi. Kiyès? Pran telefòn nan. Kiyès ki di sa? Tele, men ki telefòn ki sone? Wi, machin nan nan wout deja l ap vini. Makaron! Li pa bay figi l menm non. Li met yon pakèt branch bagay, e branch e bagay lyann pandje devan figi l. Tout dèyè tèt li, lyann pandje. Mesye, sa pa moun menm. M oblije mande, m oblije mande masa sa sa a? Ha e la? Ha! Kote l prale? M ap koupe pye masa tou wi. Emma. Si e bèl li twò bèl, m ap koupe yon pye l oubyen m rache yon dan nan djòl li. Emma. Genlè se yon vye dyab oubyen yon bagay madigra ki deyò genlè. Ou di m pakèt bagay. Bare, bare figi l. Bare figi l, m tande aji vit. Emma, wè la? Sa yon non. Jan m ap di la Emma, pa gen moun k ap antre isit la. Answit, n ap mete barikad pou pès enkoni pa antre. Sa n ap di a pa anyen non mesye. Se ede pou n al ede m konbat nonm nan wi. Mwen la pou ou monchè, ou konnen, ou pa menm lakay la lobo a. Men m pa fye non. A monchè. M pa fye non. Mwen menm, si m te wè sa la, m te pa yon lèt ekri sou tab lakay la. Yo di m yo ki te ekri l, m pa fye non. A fransè mawon yo. Non m konn sa, m konn sa. E nou tande sa m di a n konprann? Kanpe la. Èske m di deplase? Kanpe la. Bon. Ou fenk di w bay chans lan wi. Direktè jeneral. E pou tèt ou menm ou bay chans la. Yon bèl ti polisye. Sèl ou menm ki gen dwa retounen sikile bò isi a. Apre sa 2 moun sa yo m pa dwe wè yo bò isi a. Moun gen plis kouraj. Manzè ka fè ti vini tou wi. Wi bèl ti moun. Èske n tande sa m di a? Vye bouda nou n ale non. Epi fout tou. Apa nou pa di mèsi? Apa n pa di mèsi? Oh oh. Nou pa konprann sa m di a? Yo te fout dwe nou sa. Mèsi. Mèsi kiyès? Mèsi. Aji vit. Aji vit. Mèsi, aji vit. E ou menm, kouri, kouri, kouri. Ou p ap di anyen ou menm. Kite yo ale, pa frape yo, pa manyen yo. Kouri vit. Kite yo ale. Mwen gade m byen. Konnen, fò m pale a misye pito. Misye plis sanble a nèg serye. M gon ide. Serye, monchè. Sa w panse si nou pale avèk sè w la? M pa nan pale a vye limena sa monchè. Mwen mèt m dwe pye l m ap koupe lakay la. M pa nan pale avè l. Tankou n ap fè yon plan. N ap fè yon plan. Fò nou pran nèg sa. Wè nèg k ap pale. Ema, gen nan plan ou konn prepare pou yon moun, si se fi a ou prepare l, si fi a renmen moun nan, li ka tou ret avèk moun ke ou pare plan pou li a. Li p ap konnen. Olye de pran. Li pa avè l non. Li p ap konnen. Chapèt la ka fè touye m. N ap konpoze yon lòt fi dabò. Ok? Si ke pou nou konpoze sè w la, fòk nou ta la nan apèl la. Men èske sa se yon moun? Kesyon sa m ta renmen poze m. Kèlkeswa sa l te ye a, Ema. Non, si w di moun nan parèt. Aji vit la. Ou di l bouche figi l ou pa wè, pa vre? M pa konprann li menm non. Aji vit kòmsi konn tande moun lè timoun konn ap pale avèk, lè granmoun konn ap pale ak timoun, li konn di w fè sa vit. Kòmsi li ka ba w yon mo, li ka ba w yon mo konsa. Tout sa l ap fè l fè l vit. Wi, fè l vit, li di w aji vit, fè sa vit. Wouyy Mezanmi m mouri. Gyèt! Oh! Ou wè m la? Mwen m pou wè nou. Ou wè m? Adana, m espere ke w anfòm? Anfòm. Se byen sa. E m panse ke fwa dènye ou pa t la. Men ou pa gen okenn ide? Ban m yon ide non. Sa n ap fè? Pandan m pa t la, sa k te pase? Sa k te pase? Alò pou m byen di w, 13 nou te reyini nou pou l te fè yon ti pale ansanm avèk nou. Ou pa t la. E nou 4 lan t ale. 13 nou pale ansanm avèk nou, li di ke pou nou fè alye ansanm avè l, pou nou mete nou ansanm avè l, pou l fè gwoup pa l. Pou nou batay kont Ajivit. M pa t dakò. Pa gen nou youn la ki te dakò. E m panse si w te la, bagay la t ap pi myèl. Ou te ka menm vole nan kòlèt 13 nou. 13 nou anvi rantre yon kote ke kote l pa t sipoze antre. M panse ke apre ke chèf nou fin viktim, Olye ke pou l ta vini pou l ta mande sa n ap fè oubyen kòman sa ap ye, se baz li bezwen fè. Pason. Sa pa tèlman enpòtan pou mwen. Sa m bezwen konnen kounye a, se kijan n ka rive. Paske nan moman yo la, n ap swiv aji vit gen plis moun ke nou menm. Ok? M bezwen yon plan ki stab. Adana, solisyon pa lòt ke nan men w li ye. Pa bliye se ou ki fi nan mitan nou. Si gen yon plan, m panse se ou ki ka chèche jwenn solisyon an, Adana. M konprann sa w di a wi. Men sa n ap fè. W ap mete w ansanm avèk Ajivit. Sa nou bezwen an pou nou ka jwenn li. Sa w panse, Mistè Zo? Sondji. Bon, se pa lòt moun ki ka jere sa. Bon, Madana, sa Debès di a se nòmal. Fòs pa goumen a fòs. L ap mete fòs nou menm n ap mete estrateji. Epi pou n goumen. Wè sa nou di a se yon bèl pawòl. Wi. Men, pa bliye ke Ajivit pa genyen m konfyans. Men, sèl sa m ap fè, m ap kreye yon plan kanmenm. Imedyatman plan an fin trase nan men m, m ap pataje l ansanm avè nou. Men pou le moman, tèt mwen vid la. Epi pa gen moun ki pou jere sa non aprè ou. Paske se ou menm ki fanm menm. Mete fòs ou deyò Madana. Mete granmoun sou ou tande. Sa k gen Jimmy? Anfòm. Poze. Gen moun k ap di w, m panse w wè sa. Ok. Ou menm tou anfòm? Ou pa remake l anfòm? Se klè anfòm. Sa bòt tounen la. M wè nou pa kontinye pale, sa k pase? Nou granmoun. M panse Se pa avè w nou t ap pale. Nou t ap pale avè w. Sa n t ap di a nou ka te gentan fin di l. Ok, se byen. Gen reyinyon anba zanba a. E m panse nou tout ka fè yon sèl pou nou tande sa k pral diskite a. Ebyen, n ap gade, n ap rive pou n wè. San oken replik, n ap just swiv. Pòtpawòl ou ye kounya? Atann, ann desann. N ap rive pou n wè. Atansyon, piga nou di anyen. E, jis ankò talè a Madana ou di yon bagay m pa renmen l non. Ou di Ajivit gen plis moun dèyè l. Ya! Ou wè nou 5 lan la, nou vo tout ti krebe tèt nan bouda Ajivit. Pa enkyete w. Sa m di an m konnen l. Paske menm si w wè tout nou tout sa dèyè l la la, li menm kò ka devye nou tout ki la. Se akoz sa k fè m di pral gen plis moun dèyè l pase nou. Ann ale. Li ka fè twòp tèt. Depi gen trèt pami nou, ba l tèt. Nou ka chita wi. Ok. E m ta renmen konnen kisa k pase nou ki fè menm lè gwoup sa la nou menm nou jis byen lwen nou depaye nou, nou 4 sa nou 5 sa m ta renmen konnen kisa k pase nou èske gon bagay ki pa fè nou byen. Nou pa gen anyen k pase nou. Nou jis ap swiv sa k ap pase nan baz la. Kòm ou di m nou jis ap swiv sa k ap pase nan baz la, sa k ap pase konsa, kisa n ap swiv? Ou konnen chèf la, n ap swiv sa k ap pase, pase nou te dwe gen misyon nan men nou deja pou n kòmanse vide moun atè. Pa enkyete w. E ou menm Madana, ou pa alèz? M santi yon ti kas frèt frèt frèt, sa k pase? M alèz wi, okontrè, mwen vin pi alèz. Sèlman, m ap tann pwomès ke w ap fè m nan. Epi tou, m gen yon bagay ki sou kè m, m anvi pataje ansanm avè w. M pa konnen si se a de n ap wè pou n pale sa, men m pa ta renmen pale l nan mitan nou, nan mitan nou an la. Ki bagay sa Madana? Gen bagay pèsonèl nou ka pale. Paske m pap vin mouri avèk santiman m la. Men pa gen pwoblèm Madana aprè reyinyon m ap jwenn avè w a de ok. Pou n jere sa. Aji vit. Sa gen. Se pa vre. Pa gen okenn bagay santimantal ki pral regle la. E, ou wè kote w vle rive a, ou mèt tou koupe l sèk. Paske nan baz sa a, pa gen sa. Sa l ye la? Èske w konn sa l pral di m nan? M pa bezwen konnen. Kèlkeswa sa w pral di l lan, pa gen bagay a de. Bon l pale de santiman l pa konnen. M pa gen pwoblèm a non an. Pa eskalade a, ba l non l vle. Ou pa konprann? Men aji vit la, men. Talè mesye. Se ki sa soti? Kòman aji vit la? Sa l genyen? Li mouri? Ou konnen? Yon moun ye menn. Aji vit la. Talè, kanpe la, kanpe la. Vini, vini, vini. Talè. Ki yon ti bagay sa ye nan kou l la? Non, ti bagay Dexter bay. Ak Dexter a? Ah talè, aji vit la. Li mouri? Li pa mouri! Mèsi Bondye. Èske ou konnen? On chèf gang li ye, mesye. Talè, talè, kanpe la, kanpe la. Pran manchèt la. Pran manchèt la. Talè, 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 talè. Non, non, talè. Mesye sa e mwen k pou jere dosye sa. Non, non, talè, talè. Mesye, tande, tande, tande. E mwen k te vin pale nou de aji vit, tande. Aji vit, pa bliye, ou se bòs mwen. Le moman Madana vin pale de santiman. Stop avèk bagay nou an. Kòman lespri nou fè dwòl konsa? Depi yon moun di l bezwen yon moun, fòk se de kraze pou l pale? Nou raz wi. Antouka, Madana si w gon bagay pou di, w ap di l pami nou tout ki la. Wi. Men w p ap di l a de avè m, oke? Dakò. A tout kè w wi pou di l. M prefere kite pawòl la. Ebyen pa gen pwoblèm. Oke. M rele nou la. M ap di mèsi avèk tout moun ki te fè deplasman, lè ti polisye yo te fè ti frekansite a, ki te vin pote èd ansanm avè m. E tout moun ki te swete pou n te tiye yo, mwen menm m te deside ba yo lavi e pou yo pa tounen ankò. E kèlkeswa lè oubyen jou yo ta tounen bò isi a, m pase nou lòd pou n fè tèt yo. Pase bò isi a l apatyen avèk nou tout ki la. Èske n tande sa m di a? Tande wi, chèf la. Paske moun pa jwenn chans de fwa. Yo la pou yo pwoteje e sèvi. Alò, mwen menm te deside ba yo chans, pase yo gen pitit, sa k gen mari, sa k gen madanm. Krim ki te konn fèt lontan, nou p ap fè jan de krim sa yo bò isi a. Èske nou konprann? M reyini avè nou, se yon fason pou m fè nou konnen 13 plon ak tout baton fè, yo anfas nou. Si yon moun pa avè w, kisa l fè? L anfas ou, li kont ou. Ebyen, m rele nou la pou m pase nou lòd pou nou chache jwenn 13 plon ak tout baton fè pou n elimine yo. Nan forè a se nou k wa. Èske n tande? Nou tande. Ajivit, m gon kesyon pou ou. Wi, Tracy. E chèf pase chèf. E jodi a m wè bagay sa Ou pa wè gwosè zam ki nan men nèg yo? M poko janm manyen bagay sa nan vi m. Janm janm manyen nan vi m, menm nan antrènman. Epi komisè a pran nou sèl 3 grenn nan pou l lage nan nan mitan chyen anraje sa yo. Sa yon lòt tan polis wi. Yo pi wo grade ke nou. Polis wi. Nou poko nan nivo pou nou manyen zam yo manyen an. M poko janm sezi konsa non. Sa yon lòt tan polis wi, yo pa konnen nou. Aji vit. M pa wè pou ki rezon ou pase nou lòd pou nou touye ni 13 plon, ni baton fè. Mwen panse dabò si w te pran yo, ou te ba yo yon leson, la omwen li t ap pi bon. Pa gen moun ki pa gen yon dezyèm chans nan vi yo. La w ka ba yo yon dezyèm chans. Sa chèf lan di an, se fini. Depi chèf lan gentan pase lòd li di se tiye, se tou touye l. E anplis, wè zo nèg sa yo, yo pa gen dwa menm nan forè a pou ta fè remèd. Paske 13 plon se yon nèg ki derespekte moun anpil. M panse nou tout la a, nou tande sa k di an. Jimmiky, Kòman w fè konsa? Nenpòt sa Ajivit di, menm lè l pa bon, kit li bon, w toujou kanpe dèyè l. M pa wè pou ki rezon pou nou tiye ni 13 plon ni baton fè. Nou se yon sèl la, nou ka chache yon antant ansanm avèk yo. E menm jan tou, si l te di sa pou ou, nou te gen dwa di non, nou pa asepte pou l tiye w. Tout sa l di w asepte ansanm avè l. Mwen dakò pou yo elimine 13 plon wi. Paske misye frekan twòp. Epi tou chèf pale se avozòd. Pou aji vit bonm misyon pou m al tire 13 plon. Kòman sa madana? Sa 13 plon fè w? Bon, bon 13 plon anfas aji vit, kounye a ou bezwen mete l anfas ou menm. Aji vit ap, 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 ap koresponn ansanm avèk 13 plon? Ki bagay sa w ap antre tèt ou la ladann la ou menm? Chèf li ba l misyon. Te kwè m di w poze w. Ou dwe konn w ap vin fè m pèdi chans mwen la. M ansanm avè n nou p ap menm fè anyen pou mwen. Nou p ap regle anyen serye. Kounye a m ap pèdi chans mwen n ap vin anmègde m. Nou poko nan nivo pou yo, pou yo, pou nou manyen sa yo manyen an, sak fè nou, sak fè nou pa gen lang? Inifòm Franchman kòmandan mwen m poko wè sak fè m vivan la toujou mwen m konnen m mouri deja. Paske kiyès lòt moun apre polisye ki te ka gen bagay sa yo? Mezanmi! Non sèlman yo nonbre. Epi yo gen yon kalite gwo manch nan men yo wi. Ba epi yo ba nou ti 9 milimèt. Pou mwen, pou n al fè kaka. Kaka wi. Oh! E nèg ki ap, nèg sa yo dòmi nan raje. On grenn bal ka pèse nèg sa yo. Mezanmi. Men mezanmi, ok, ann, ann, ann serye. Oh! Kot ran, kot ranfò n te rele a? E nou an gen wi. Kot ranfò n te rele a? M retire sa tande. M retire l, m fini, m retire sa. Non, on n'a pas le droit de baisser les bras. Oh! Ou, ou bese, ou fini. Se ranfò pou n al chèche pou n tounen vin dèyè nèg sa yo. Ranfò nan kisa? Ou genlè pa wè nou rele, nou genlè pran dezèdtan. Si n fè twazèdtan kanpe, n fè twazèdtan rele ranfò. E èske ou te wè lè mesye sa rele ranfò a li menm? Nika fò w poze w. Misye pa rele li menm. Li pa rele non baz. Ebyen, lè nèg ou vin la madam. M pa pale avè w. Pale de sa k gade w. M pa nan ton nan konvèzasyon m nan. Silvouplè, kite m kontinye silvouplè. Ok? E. Sa k pran nou? Misyon nou gen nan forè a. Anben manzè vle trèt nou. Sondji, fò n pa fye Madana wi. Pou n egzekite 13 plon. Chèf, pa di l anyen. N ap swiv li pou n wè. E m gen moun m ap konfye pou m voye nan misyon an. Èske nou, wi. Mwen t pran m. M se premyè moun nan. Ou pral nan misyon an? M prè bòs la. Ok, pa gen pwoblèm. Bòs la. M ap konfye w Madana. M vle Sondji tou wi. Wi Graj, ou t ap di yon bagay wi. Wè. E bòs la, m pa ta swete ou tiye 13 plon non. E jan lòt la sot di l la, ba l yon dezyèm chans. Sa pou w fè, koupe tèt li pou n bwè kleren ladan l nan fèt ou di w gen pou w fè a, sa s on yon dezyèm chans l ap ye pou li. Wi, yon pinisyon ou ba li konsa. Sa di Ajivit. Kiyès w ap rele samdi Ajivit konsa? Oh, eskize papi. Men li. E silvouplè. Li gentan drive, li gentan drive Ajivit. E Debès, Madana, m ap konfye misyon sa, m ap voye Graj nan misyon sa tou. Al touye 13 Non bòs la. W ap bezwen bon m zam bòs la. W avèk vye pèl sa. Mwen banana. Konfye nou bòs la. W ap bezwen voye graj bòs la. On fatra w pral bale. W ap bezwen voye graj. Nou 2 ase bòs la. Non nou 3 tou ale. Debès. E mwen k ap pase lòd. Mwen k ap pase lòd. Bòs la, sa son kou trèt wi li ye. Debès. Sa k kou trèt la? E m ap voye adoken. Ok. Bòs la. Wi. Poukisa e mwen w chwazi pou Oh oh. Ou pa travay pou sa? M granmoun m fè sa m vle. Ban m di w bòs la. Chèf voye w ap di poukisa e mwen w voye. M ap voye Maria. Ok. Dakò. M ap voye. Kiyès m ta voye? E bèl bote. E li n ap pran. N ap pran bèl bote. Ou sou, ou sou, ou sou tansyon wi m ka konprann ou choke. Tande. Li pa rele non li menm. Nou te pran angajman. Tande, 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 kite m, kite m pale avè nou, nou genlè pa konprann. Nèg la pa rele, Yannick debake. Nou menm nou rele, nou rele wi baz. Nika, ou sou chòk, men fòk ou ka konprann tou. Nou rele yo pa pote nou ranfò, jodi a nou te ka mouri nou pa mouri, kounye a n ap mete kò nou deyò n ap chache ranfò. Dayè mwen menm depi m kite forè a la m p ap tounen avè la inifòm sou mwen ankò. M tande y ap di nou pa rantre. Mwen menm sa k ap fè m pè anndan forè a mwen menm fò m konnen l. Aji, wè, m t ap chache Ajivit, Ajivit kanpe devan m m pa ka pran Ajivit, mwen m ap antre vin pran Ajivit. E se misyon sa yo ba nou pou grad nou moute wi frè m. Sa vle di tout lè l t ap di bèl pòch mouri, bèl pòch mouri an. Piga se nan afwontman l te avèk bèl pòch la e li k touye bèl pòch la non. Kiyès bèl bote a? Li konnen kiyès ki bèl bote a. Bèl bote! Sabine? On bèl ti grimèl wi. Grimèl nwa. Ok, silans silvouplè. Bòs Ajivit. Mwen di w yon pawòl la m pa konn si w ap konprann mwen non. Pale non, ou mèt pale wi. An premyeman, ou fè m trèt 13 plon pou yon pawòl ou poko janm fè l. Ou te di depi m fin trèt tout. tè sa yo ap pou nou. Jiskaprezan ou poko janm ban m pati pa m nan. M te di w depi w fin trèt 13 plon. Si w pa deside ret la, w mèt vire bouda w ale wi. Al jwenn li. Fizye tenten an. M pa ka ale, paske m gentan fè chwa. Fèmen menm jan a 13 plon. Pòt la gentan fèmen pou mwen. Konbyen jou, konbyen jou n gen la? E pa yè m fon reyinyon? Yè m fon reyinyon, jodi a m ap fon reyinyon. Jan w t ap pale a. Tè w ap pale alò, w gen dwa moute sou li 13 plon fout fizye w wi. E kòmsi yon bagay imedyatman w t ap fè wi. Jan w te pale a. Gon bagay la k pa pou nou? Se yon ti grangou li ye bòs la. E ban m di sa an verite. Pa gen anyen la k pa pou nou non. Wè an verite, an verite. Wè kote n ap gade a la? Mòn sa a. A la segond wòch plede woule sou li. Wòch ap woule desann, gen gwo gen piti. Kèlkeswa yon moun kòmsi ki te ka trèt nou, n ap mete w anba mòn nan. E n ap mare w chak fwa yon wòch pase. Li raboure w, swa li teke w nan zye w, li teke w nan tèt ou, kèlkeswa kote l pran w lan, w ap santi doulè a jiskaske nou kite forè a. E se chen k ap manje w. E moun sa yo m voye nan misyon an, al chache 13 plon avèk baton fè a pou mwen silvouplè. Fin tiye 13 plon, mennen l la pou n boule l nan founo sa la. Ok. Ajivit, ou pa sispèk ou fè misyon an twò rapid? Tout sa yo se nòt wi. Nan ka sa, kisa n konte fè? Bon men men gen prèv la. Nan ka sa mwen menm sa m konte fè kòmandan m ap kite forè a m pral retire inifòm sa k sou mwen mwen menm fò m pran fò m pran ajivit sa k ap twouble Talè, ban m poze w kesyon. Tande m, ban m poze w kesyon. Pa di m ou pa t retire kat memwa. E pa menm kat memwa m te retire, m te retire batri a. Yo pran l nan men m. Ou kite kat memwa a? Non, m gon lòt ti videyo. M gon lòt ti videyo. Ah monchè, ou anraje. Li pa t janm fè videyo nan kamera k te nan men l lan. Se sa k fè m t ap di l bay li. M te gentan gon E sou telefòn li fè videyo a. Wi, videyo, videyo sou telefòn nan. Orijinal videyo a li la. Videyo sou, men nou pa gen videyo kote tout nèg yo ateri a. Videyo tout nèg yo ateri a se sou kamera li ye. Endividi mal entansyone yo pran l. Pou wè de nèg k ap pa. Ou pa t ap tepe tout sa mesye a t ap di? Ou pa t tepe yo? Pou m te rale telefòn mwen? Non men ou t ap depi lè n oh a monchè misye anraje tou. Kòman m ta pral fè rale telefòn mwen pandansetan y ap pran tout sa k sou mwen? Èske n pa t di w depi w wè arestasyon n fè tout tepe tout bagay? Kibò? Ou depi ou rale telefòn sa w ap di la? Tande, m rale telefòn nan m gen ti videyo kote sèl nèg a cheve a. Mwen menm wè diskisyon sa n ap fè a la. Li pa itil mwen anyen. Mwen menm mwen tout sa k nan tèt mwen la m pa mouri jodi an la mwen menm fò mwen te vin pran ajivit la klè. Nwa sur blan mwen menm ajivit sa k ap bay pwoblèm nan timoun pa ka al lekòl moun pa ka fonksyone zòn tèt anba moun tout bagay bloke a mwen menm m pral wè si sa p ap deside. Yo rate nou, y ap pran nou, yo di nou ann ale. Yo rate w. Depi m fin bay yon misyon, li sipoze egzekite menm jodi a, nou dwe vin la avèk 13 plon ak tout baton fè. Klè. Èske n tande? Bòs la, si m tiye l, grad mwen sipoze moute. Fò w konnen 13 ton e te chèf mwen l te ye. Si w ban m misyon m al tiye l, grad mwen sipoze moute. M wè gen yon pil ti chen cho nan baz la. E ou k ap vin bòs kounya. Moun ki tiye 13 plon ak tout baton fè a, m gen yon sipriz pou li. Ok. An men e si m touye tout moun k avè m yo tou? Ou m ka touye? Wi. Sa w di a m pa dakò l. Kounya sa w vle di? Kounya w ap mete nou tout nan kouri? E si pandan li menm li fin, si se li menm ki touye 13 plon epi nou menm nou youn nan nou la ki fè aksyon nou bezwen, nou bezwen, nou bezwen. Nou tout ap gen sipriz depi nou vin a 13 plon la ok. Wap fizye nou grenn bagay. Nou tout ap gen sipriz depi nou tiye 13 plon nou vin la avèl mwen. Èske n tande? E si yo pa fè sa menm? Kidonk moun sa yo m deside voye nan misyon an, se nou m fè konfyans. Kòm Madana e ou pale de yon santiman, fin fè misyon an, epi n ap jere sa. Èske tout moun tande? Wi bòs la. M gon ti bibit kenbe m la. Pa rete. Talè m ap vini. Dakò. E. M pa fye misye menm non bòs la. Pa enkyete w. M rele aji vit. Alo bòs la. Alo. Bòs la. Sa k ap fèt? Ah, ou konnen nèg poze wi. E ban m di w, apa nou poko rele m pou n di m anyen? Ah, ou konnen bòs la, bagay yo pa fasil bòs la. Wè nan moman la, Se nan reyinyon a Jifit mwen ye la, men w konn bagay yo. Kou bagay yo prè, n ap rekipere tout bagay yo nèt pou ou. O o, kòb mwen deyò n ap rekipere tout bagay, ki koze sa a? Di nou ann ale, gras a mwen! Si se pa t mwen a Jivit sa te renmen ki pou te retire nou la, nou t ap soti? Yo t ap fè nou fè paswa. Yo boule nou lè yo fini, yo menm ankò ki ta pral fè videyo. Ou kwè nan lanmou, mwen menm m kwè nan lapè. Ti polisye. Ou kwè nan lanmou, m kwè nan lapè. That's it. Lapè k t ap mete w deyò la a midi. Mwen menm 13 plon. Mwen menm, nèg si m pa jwenn sanm m pap bwè diven an. Wè nèg sa yo, yo anfas mwen. Yo pa anfas mwen paske yo twò fèb. M ap tiye tout. Semèn nan pap pase pou m pa elimine vi tout la nan anndan forè sa. Paske se mwen k pou chèf bò isi a. Se mwen k pou jeneral bò isi a. Ajivit ap jwe yon move jwèt. Li bay nèg yo lajan, li achte yo, li moute dyòl yo. Li kite m nan konba. Anben m anfas ou Ajivit, ou konn kiyès ki 13 plon an deja. Lavi ou lamò l ye. Si m pa ka chèf bò isi a, m prefere mouri. E m mèt mouri nan nenpòt kondisyon ke l ye a. Lapolis mèt arete m, yo mèt tiye m, yo mèt fè sa yo vle avè m. M pral moutre w yon travay. Nika, wè ou kòmanse fè tèt mwen fè m mal. But ou sove nou wi, mèsi. Gon bagay m poko ka konprann. De ranfò a n te rele a. Dat sa kot nèg yo? Jiskaprezan youn nan yo pa vini non baz. E pa mouri yo te voye n mouri la, Midji ap pale de lapè ou menm. Kiyès? Se pa mouri la baz, nou tout pa mouri. Ann serye. Ou pa di ann ale, ann ale, ou di w pè yon zòn, yo fin sove w wi ou sove nou, kite la ann ale. Wè wè lè yo voye nou mouri konsa, pito chak ti bakòp te gon bon ti lapolis byen bèl konsa tande, di m mèsi. Ann ale mwen, ret plante. Bon sa, e pa fòt nou bò sa. Ou gentan konnen, si nou kouri al fè misyon an konsa, y ap sispèk nou. E anplis ankò, wè Madana bò sa, sanble l ansanm avèk Ajivit. Paske mwen wè de bagay papi, jan m gade la, genlè misye, misye frape deja, pase m wè e papi sèlman k ap pale nan baz la. Klè. M pa rete kwè piti sa pral trèt non. M pa met sa nan tèt mwen mwen menm. Nou pa gen trèt nan baz nou nou menm. Yes. Alò yon timoun konsa sa l konn pou l fè? Timoun sa ka trèt moun? E trayi la mouri la. Bravo. Aah e kounya m wè m pran nan konplo, madana fin pran 80 000 dola m, kounya se papi lap rele ajivit? Wi bòs la. E banm di w, kote lòt moun yo? Ah bòs la, m di w sa deja, yon ti reyinyon Ajivit ap fè la, ou konnen, fò nou la. Nou pran pòz nou ansanm avè l, epi, pi devan, kou fin oke bòs la, epi, n ap vin kanpe ansanm avè w, ou konnen, ou konn kiyès mwen ye, m pa ka trèt ou mwen. E banm di, n ap vin kanpe ansanm avè m. Bon kòb nou nan men nou pou n tiye Ajivit, n ap di kou m bon, Kòman kou m bon an? Bòs la, m di w sa deja, bagay yo pa fasil bòs la. Fò nou mete nou tou piti pou n pran pòz ansanm a Ajivit pou n te ka pran misye byen fasil. Si n al kouri moute e nou k ka pase bòs la. O. Eben gade ban m di w. Rele tout nèg yo, di nèg yo pou yo fizye Madana paske Madana se trèt li ye, l pran pòdita avè m, poutan l pa t janm avè m vre. Kite m pale a nèg la. Gen bagay pou n pale pou n. Ebyen sa m ap fè la wi. Se sa m ap fè la wi. Wi wi. E ajivit la. Kouman lè w di gang nan ki sa gang. Wi ajivit la yon djed li ye mesye. Gen cheve li bare figi l nèt. Se yon moun li ye. Sa l di la. Bon m di w yon djed li ye ou mande si se yon moun. Eske se yon moun pase m pa wè figi l kòm se figi moun. Bandi e moun ye. Bandi yo pa moun. Lè w di bandi a ki vle di li kenbe zam? E pa bandi ki kenbe zam? Fè moun tiye moun pou li bay vòlè tè moun e sa yo fè nan zòn nan sèlman. Ok, kote w konn wè. Ah vòlè tè tou? De ti kawo tè sa m gen la, pa gen plis laba. De ti kawo tè sa m, tonnè boule m pou ok. Moun sa pa ka nan fanmi an non Emma. Se tè wi l vin vòlè lakay la la. Non m ok. Kay la l bezwen vòlè. Pa pale. Kay la l vin vòlè menm. Pa pale. Èske w pa konn ki kote yo rete nan zòn nan? Ban nou ti esplikasyon. Si n bezwen misye nou bal nan tou sab la mesye. Tou sab. Anwo, tou sab anwo a. Ok. Yo pa met bo a? La yo konn yo gen de pafwa yo konn baze. Men mesye n ap mouri. Ou pa bezwen pale, m ap swiv li de prè e de lwen bon sa. Depi yon kaka konsa l fèt, mwen menm k ap fizye manzè. Ou pa bezwen pè. Apre sa, apre sa bon sa, kòman kò a ye? Bon, nou la n ap fè efò wi la, n ap fè efò. Ebyen banm di nou, banm yon minit, m gon apèl m pral resevwa. Ok? Aji vit! Non! M pa ka soti pou kò m. Prete m zam ou. Pran m kòm bodyguard ou. Prete m zam. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi m pa bezwen moun akonpanye m. Aji vit! Non! Ou se bòs nou. Fò m pwoteje w. Mèsi, m pa bezwen moun akonpanye m. Ok? Men nèg a di w pa bezwen nèg akonpanye l menm. M panse ke si Ajivit te bezwen moun kòmsi pou te akonpanye l, Lajan moun li t ap pran. Li t ap chwazi moun ki pou swiv li, ki pou akonpanye l. Jimiki, se volonte m. Se bòs mwen li ye. E avè l l ap travay. Li dwe sib li si l ap sòti. Ey, ban m yon ti bagay. Si w wè m pa rele w bòs sa pa fòt mwen non. Ou konnen depi aprè tout bagay yo m pa vle konn, nou pa vle konnen e Ajivit konnen si nou te desann nan vil la. Paske si l konnen li ka fiziye nou. Ou wè nou oblije mete nou tou piti anba l. Ou konnen aprè sa pou n te ka jere tout bagay. E kilè n ap tiye Ajivit sa menm? Bòs la, poze w, poze w, tout bagay ap rezoud, ou mèt poze w. Ou aktyèlman la e kouri m kouri al kache nan yon ti kwen pou m pale ansanm avè w. Wi bòs la, ou pa bezwen pè. N ap tiye misye, ou pa bezwen pè bòs la. A bòs la, bon m di w pa bezwen pè, n ap fiziye misye. Telefòn nan. M mande w telefòn nan, kisa w fè? Apa w rale zam? Zam nan t atè a, m kenbe l. Ou ka di m poukisa w voye telefòn nan jete? Oh, m pa t konn si w te dèyè m non. Mwen ki voye telefòn nan. Ou wè sa w fè a? Ou pap janm fè l ankò. M rele Ajivit.